N ap bay konferans sa a, se aprè plizyè apèl BSAK te lanse ak gouvènman Ariel Henry an, yo bouche zòrèy yo pou yo pa reponn. Nan yon moman kote popilasyon an ap fè fas ak tout kalte pwoblèm, tankou afwontman ant gang nan zòn Laplèn Kwadèboukè kote anpil moun nan popilasyon an rive pèdi lavi yo. Jis kounya, Matisan pa debloke toujou, akoz gè ant gang yo. Bèlè tou se parèy. Mete sou kidnaping ak ensekirite toupatou andedan peyi a. Popilasyon an lage pou kont li. Y ap fè fas ak lamizè, lavichè, chomaj, tout pwodui moun manje tèt nèg. Sa ki lakoz pèp la ap viv yon mizè nwa nan dènye jou sa yo. Sa ki menase peyi a al konnen yon gwo emet lafen nan jou k ap vini yo la. Malgre gouvènman te pran angajman pou te bay popilasyon an akonpayman nan kad akò yo te siyen ak sendika transpò yo, lè yo t ap pran desizyon pou te elimine sibvansyon sou pwodui petwolye yo. An menm tan, yo te pwofite monte pri gaz la sou mache lokal la. Jounen jodi a, BSAK konstate gen yon gwo rate gaz ki pa sispann repete nan peyi a, kote se chofè yo ak mas pèp defavorize a ki se prensipal viktim lan. Lè moun ki gen kontwòl pwodui sa deside al vann li nan mache nwa, nan mache enfòmèl pou fè mache nwa avè l. Tout sa yo se iresponsablite Leta nan pran move desizyon pou te liberalize mache a e remèt monopòl gaz la bay sektè prive a kote anpil nan yo se kontrebandye. Kòm otorite nan nivo Leta pa deside reponn ak angajman ni pran responsablite yo pou bay popilasyon an sèvis kòmsadwa, ansanm rezon sa yo pouse BSAK pran desizyon pou lanse yon modòd grèv jeneral avètisman sou tout peyi a pou lendi 9 ak madi 10 me 2022 a pou fòse Leta pran bon jan mezi pou bay popilasyon an sekirite, reprann monopòl gaz la nan men sektè prive a pou frennen dezòd yo ak bay popilasyon an sibvansyon ak akonpayman yo te pwomèt yo a. Nan sans sa, n ap mande ak tout sektè nan lavi nasyonal la, pote kole, tankou, pwofesè, komèsan, chofè machin, chofè moto, patwon sosyete sivil, travayè ak travayèz, ouvriye, ouvriyèz, etidyan, ti machann, chomè elatriye, n ap kanpe peyi a pandan 2 jou sa yo pou n mande otorite leta yo pran responsablite yo pou bay popilasyon an sèvis li nesesite san pèdi tan. Mèsi. E nan tèks la, li klè ke se yon modòd grèv jeneral ke nou menm nou ta lanse pa rapò avèk divès apèl ke Brigad Sendikal Anti-Koripsyon te gentan lanse deja. Pa bliye, e pa rapò avèk sitiyasyon ke n ap viv la, non sèlman gouvènman li menm li te pran inisyativ pou ke l te monte gaz la, m te kapab di desanm, mwa novanm, desanm pase an, e lòske yo te pran desizyon sa a, yo te deja mande pou ke sendika yo te fè yon akò avè yo, pou ke yo te mete yon komisyon pou yo t al bay sibvansyon a sektè transpò a. Se ke yo pa janm fè jiska dat. E nou te pran pozisyon kote ke nou te denonse konpòtman an, Gouvènman apre tout travay komisyon an fè, yo pa pèmèt ke sibvansyon an li menm li efektiv. Jodi an, kesyon ensekirite, kidnaping, mete sou sa jounen jodi an gen gè nan tout katye popilè yo. Jounen jodi an n ap konstate Laplèn, zòn Kwadèboukè ki te yon zòn plizoumwen moun, anpil moun te toujou konsidere kòm yon zòn ke moun kab fonksyone ladan l nòmalman, men jounen jodi an nou wè gang fin anvayi zòn sa kote ke yo fè yon masak sou popilasyon sivil lan. Donk nou konnen, daprè sa chif ke m te kapab di medya yo bay, gen anviwon yon ventèn moun nan popilasyon sivil lan ki pèdi lavi yo. Tout sa se iresponsablite Leta. Nan sans sa, pa rapò a tout pwoblèm sa yo, keseswa pwoblèm lamizè, lavi chè, paske lè yo pran desizyon yo te monte gaz la, nou konnen enpak gaz la fè, e tout sa yo te pwomèt pou yo te bay popilasyon an kòm akonpayman, yo pa bay li. E se pou tout rezon sa yo nou deside lanse yon modòd grèv jeneral avètisman sou tout peyi a pandan 2 jou sa yo, ki se lendi 9 me ak madi 10 me 2022 a. N ap fè konferans la lan mwen an pou pale avèk plizyè sendika kote ke lè nou pran desizyon sa se o nivo BSAK, men nou te deja an konsètasyon. Sof ke nou potko, nou menm o nivo de BSAK nou potko pran desizyon an. Men pandan m ap pale la, nou enfòme yo e konsiltasyon te deja kòmanse non sèlman sendika transpò yo men avèk lòt òganizasyon nan sosyete sivil la. Donk, jounen jodi an, nou an konsètasyon, konsiltasyon ap kontinye. Donk, nou panse ke jounen jodi an, nan jou k ap vini yo la w ap wè tout sendika yo k ap mobilize pou ke nou menm nou reponn avèk kesyon sa mobilizasyon ke n lanse a, kesyon 2 jounen grèv nou lanse sou tout peyi a. Bon, jiska dat nou konnen e chak moun nou kapab di gon fason ke yo menm yo bay yon seri de repons oubyen yo jere yon seri de sitiyasyon. Donk nou konnen byen Lòt kamarad sendika yo, yo te vrèman preokipe e yo pase plizyè koulwa kote ke yo fè plizyè entèvansyon nan zòrèy Leta. Men jounen jodi an, yo te gen dwa, pou yon rezon pou yon lòt, yo potko mobilize sou kesyon sa. Men nou menm nou pale avè yo e nou konnen gen youn nan kamarad nou yo ki se kamarad Duclos, li sot pèdi yon manm trè enpòtan o nivo de MUT. Donk li te nesesè pou li te planifye pou fè fineray la. Men yo tout okouran ke nou menm Gen inisyativ ke n ap pran pa rapò, nou te sipoze chita plizyè fwa nou planifye pou n rankontre deja, men pa rapò avèk sitiyasyon nou kapab di kamarad la ki te viktim nan sendika MUT lan, donk yo te oblije planifye fineray li, men e nan jou sa yo la, jan n di an, konsiltasyon ap kontinye e w ap gen pou w wè pozisyon lòt sendika yo. Leta yo se nan farin y ap woule nou menm pèp ayisyen an e ni komisyon an, kote ke yo fè reyinyon menm nan rezidans PM nan, Ariel Henry, kote ke yo antann pou yo monte gaz la, e w ap wè jounen jodi a, gen anpil ki an dezakò nan leta a, w ap wè direktè BMPAD la pran pòz li malad, li deplase. E poutan se pa vre, misye pa gen anyen. Kidonk, se kesyon gaz la nèg yo deside monte la a, men gen anpil diskisyon k ap fèt, e nèg yo gen anpil ladan yo ki pè si gaz la monte kote ke popilasyon an ka ba yo on repons menm jan avèk 6 7 jiyè 2018 e menm 3 fwa pli, menm 5 fwa pli. Kote ke gen anpil dezakò la a, y ap reyini pou yo wè si yo kapab monte gaz la, paske sa ba yo anpil pwoblèm. Paske ki sa k pase? Gen, w ap wè kote ke Patrick Boisvert di ke yo pèdi konbyen milya de goud nan kesyon gaz la. E poutan, se pa vre, paske depi desanm 2021, se bè yo ke y ap fè. Y ap fè bè yo, men yo pa janm di popilasyon an men konbyen kòb ke yo antre. Yo toujou di popilasyon an men konbyen kòb yo pèdi. Yo pa janm di popilasyon an konbyen kòb ke yo antre. Paske de desanm 2021, kote ke y ap fè bè yo nan kesyon gaz la, lè yo fin monte gaz la, e yo te antann pou yo te bay chofè yo on sibvansyon sible, kote ke sa pa janm fèt ditou. Nou menm nou di ke nou pa kapab ditou. E kesyon ensekirite a, y ap boule machin nou, y ap boule, e yo boule kay on pakèt moun nan zòn Kwadèmisyon, ensekirite a rèd, chada, e lè w gade direktè lapolis la montre pa A plis B kote ke piske se pa kay li yo boule nan zòn 17, se pa fanmi n se pa anyen, sa pa anyen, paske li menm li abite nan zòn 17, se pa anyen, kesyon ensekirite a se pa anyen. E kote ke ou abite bò kote yon otorite ki se direktè lapolis, kote ke dezòd ap fèt, Santo 15, Santo 17, nou di Abraham 17 ase. Nou di pèp la leve kanpe, leve kanpe, e grèv sa a, nou mande grèv, nou mande pèp la pou l apiye grèv sa a, paske nou menm, nou pa kapab ankò, e nou mande tout sendika pou yo rive apiye grèv sa a, paske gaz la pwal monte sou nou nan jou sa yo k ap vin la a, kote ke otorite leta yo, lè yo di konsa ke gon bato gaz k ap vini, yo p ap monte gaz la, se pa vre, se manti ke y ap fè.